Pou tout moun k ap swiv emisyon an jodi an la, k ap swiv show an jodi an la, sonje ke al imigrasyon pa jete papye. Oubyen si yo jete papye, yo scan li, yo kenbe l nan konpitè yo avan. E pa kankou ane 1970 kote pa t gen konpitè konsa. Ebyen, anpil fwa nou wè kliyan vin kote nou, li fè yon dosye avè nou, se aprè l di, mèt la, m te gen yon moun ki te fè yon dosye nan New York pou mwen wi, men l te mete 3 timoun nan dosye an kòm pitit mwen. Men se pa tout, e pa pitit mwen tout bon yo ye non. Ebyen son pwoblèm ke sa ye paske du moman ke on dosye kòmanse yo di w gen 3 timoun, imigrasyon pral kòmanse mande kounye la kijan fè kounye a wap aplike e yo wè 3 non timoun sa yo pa ladann oubyen wap eseye ajoute lòt non timoun oubyen jan gon kliyan semèn dènyè a ki di m mèt la m t al mande viza Ayiti deja m te di ke m te marye men an reyalite m pat marye tout bon. Ebyen, monchè, oubyen ou menm k ap tande m jodi an la, si ou te di imigrasyon ke w te marye, ou te ba l ak maryaj, ebyen moun pa ka gen 2 madanm ou 2 mari alafwa, fò gen yon divòs ki fèt kanmenm. Se ki sifi si w gen konsèy ke w bezwen sou dosye sa yo, kontakte yon avoka ke ou alèz avè l, mwen byen di yon avoka. E pa yon moun ki gen yon sonotè nan men l non. Yon moun ki avoka, ki konprann ou, ki konprann sistèm legal Etazini an, yon moun ki kapab ba w konsèy, e pa sa w vle tande ke l di w, men sa ki nan enterè w, yon moun ki ka al nan imigrasyon avè w, ki kapab reprezante w kòm avoka, pa kòm entèprèt, ekstrèmeman enpòtan. Paske plizyè kliyan vin kote m, yo di m, entèl te ka, li di l ka reprezante m kòm entèprèt. E pa pwoblèm entèprèt. Nou di ke fò gen yon avoka ki ka reprezante w, ki ka di w sa k ap bon pou ou, ki ka batay pou ou, goumen pou ou, e si menm yo mete w sou depòtasyon, ki ka al nan tribinal, reprezante w devan tribinal, devan jij, jiskaske w gen green card ou dèyè pòch ou.